Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon videyo pou ou kote anpil youtubè ap pede poze kesyon sa. Kòman pou monetize chanèl ou oubyen èske si ou genyen 1000 abòne èske chanèl la ap monetize? Nou pral eksplike tout bagay sa yo nan videyo a la. N ap di w abòne w avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. N ap di w pa bliye pataje videyo a, pa bliye kite yon kòmantè di sa w panse de videyo a, e n ap di w pa bliye kite yon like. N ap di w rete branche, n ap tounen aprè yon ti poz. Nou retounen pou nou te kapab pale w de YouTube la. YouTube se yon rezo sosyo ki kreye an 2005 pa 3 pèsòn ki se Steve Chen, Chad Hurley e Jawed Karim. An 2006, 3 pèsòn sa yo ta pral vann Google YouTube pou 1.65 milya de dola. Ann ale sou kesyon abòne nou yo. Gen yon abòne ki te poze nou yon kesyon, li te di nou, Kòman pou n monetize chanèl li? Pou monetize chanèl ou a, se yon bagay byen senp. W ap jis bezwen 1000 abòne e 4000 è de vizyonaj. Ou p ap bezwen 4000 view paske gen anpil abòne ki toujou ap di yo gen 4000 view epi yo poko monetize. Chanèl la se pa 4000 view li bezwen, li bezwen 4000 è de vizyonaj. E si w ap fè videyo mwen de 5 minit, ou ka reyalize konbyen tan w ap pran pou monetize chanèl la. E chanèl la gen yon dèlè pou l monetize ki se 12 mwa. 12 mwa ki egal a 1 an. E fòmilè sa lè yo voye l ba ou, w ap jis ranpli l, w ap di nan ki peyi w ap viv, epi w ap di nan ki peyi w ap rezidanse l, e w ap bay tout enfòmasyon posib e nesesè de ou pou w kapab monetize chanèl la. Monetize chanèl la, se pa yon bagay ki osi senp. Pou chanèl ou monetize, fò chak jou w ap travay. Fò chak jou w ap edite videyo, fò chak jou ou toujou an èv. Paske YouTube renmen YouTuber ki toujou ap travay. Paske nou te ka di YouTube se yon rezo sosyo, se kòmsi li pataje, li ede anpil moun dans le monde entier, paske gen moun ki milyonè avèk YouTube. Paske gen anpil moun ki fè anpil kòb avèk YouTube. YouTuber ayisyen nou yo toujou ap konfonn 1000 abòne, 4000 è de vizyonaj, 4000 vues. Pou nou pi byen eksplike w 4000 è de vizyonaj la, 4000 è de vizyonaj la, omwens w ap bezwen 240 000 vues pou l egal ak 4000 è de vizyonaj la. E selon videyo w la. Epi pou chanèl la monetize, sa w ap fè, ou pa dwe reposte videyo moun. Sa vle di si moun nan lage yon videyo, ou menm ou pa dwe al reposte l. Sa vle di lè moun nan lage yon videyo ke li te pale de yon bagay, ou menm tou ou ka kreye pwòp pa w. Ou ka toujou di menm sa moun nan te di an, men il suffit ke ou pa pran videyo ki sou chanèl moun nan. Gen yon nouvèl lwa tou ki rele lwa COPPA. Lwa COPPA a se yon lwa kote ke lè w ap upload yon videyo oubyen lè w ap mete yon videyo an liy, gen yon pati yo mande w pou èske videyo sa timoun ka gade l, èske videyo sa timoun pa ka gade l. N ap toujou konseye w pou toujou mete non timoun pa ka gade l. Kit videyo a te yon videyo li pa gen anyen ladan l, toujou mete non timoun pa ka gade l. Paske ou pa janm konnen si nan videyo a YouTube te entèdi yon bagay. Videyo ki, m te ka di ki akseptab pou timoun se videyo ti komik, selon videyo ti komik la. E YouTube gen yon bagay ki rele dwa dotè. Dwa dotè la, se menm jan an nou di w lè w ap reposte videyo moun sou chanèl ou. E sa ki pi di an, ou pa dwe poste videyo ki montre pati entim moun nan ladan l. Pa egzanp, videyo pònografik ki. E dezyèm kesyon te poze nou, yo te di nou, èske si ou gen 1000 abòne chanèl la ap monetize? Chanèl la pa monetize paske ou gen 1000 abòne. Mwen menm m te panse nan bagay sa tou, paske lè m te rive nan 1000 abòne, m te tèlman kontan, m te di, a la, chanèl mwen ap monetize. Aktyèlman m ap pale avè w la, chanèl mwen an poko monetize, but paske li te pran yon avètisman, paske m te konn poste videyo moun sou chanèl mwen an, but m vin pa fè sa ankò. Mwen menm m ap konseye w pou pa fè sa, paske imedyatman ou poste videyo yon moun, gon bagay ki rele copyright, lè w pran copyright, videyo sa li pap ka monetize. Paske lè YouTube ap peye w, li pa peye w pou abòne, pou nonb dabòne ou fè, men li peye w pou vi ou fè. Lè ou fè yon vi, e selon jan moun yo like videyo a, selon jan moun yo kòmante videyo a, YouTube ap peye w ant 1 dola a 3 dola. Paske YouTube, chak videyo ou fè, yo lage yon anons sou li. Anons lan, li kapab ant 20 a 30 segonn. Anons la pa anpil. E si videyo w la dire plis de 10 minit, yo ba w posiblite pou met 3 anons. Men si videyo w la dire mwen de 10 minit, yo ba w posiblite pou mete yon anons. Pa bon. YouTube pa dakò moun poste videyo pònografik sou chanèl li a. E si w ta poste yon videyo pònografik sou chanèl ou a, swa YouTube ap ba w yon avètisman oubyen li siprime videyo a nan kèlke segond. Nou espere ke tout moun konprann e se la n ap met fen avèk videyo jodi a. N ap di ou menm ki t ap gad videyo sa, nou di w yon gran mèsi paske w rive nan fen videyo a la e n ap di w anvan w ale pa bliye abòne w ak chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon an e n ap di w tanpri silvouplè pataje chanèl la avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou yo kapab dekouvri chanèl la tou paske gen anpil moun ki gen de konesans ki yon ti jan fèb, se pa rapò avèk ou menm ki fin gad videyo a ou jis kenbe l pou kò w pa pataje l. Lè w pataje l, lè l konnen l tou, gen de kesyon ou konn wè nan kòmantè la ki poze plizyè fwa. Se paske lè ou ke ou jwenn videyo a, ou fin jwenn repons ou an, ou pa pataje l. But n ap mande w pou pataje chanèl la pou anpil lòt moun ka dekouvri chanèl la e pou chanèl la kapab avanse. N ap di w n ap rewè ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki rele Ed Prodz.